Misye ale, lè l rive ri Channmas, kote ki te gen lokal frap, chofè a rale zam sou mwen, di m ann desann, nou rive. M di misye sa k pase? Misye di, e pa nèg Matcha Rèd yo, m pral montre w kot Matcha Rèd. Annik rive, pandan n antre anndan, nèg yo pral ban m karaben, misye ban m gwo tabòk dèyè tèt mwen menn, m pa tande anyen. Matcha Red. Il y a de ces artistes qui sont contraints de laisser leur pays, soit par ses convictions politiques, persécutions, entre autres. François Emmanuel Carlyle Courtois, mieux connu sous le sobriquet de Elirak for Christ, ce jeune artiste, disciple de Master G, père du rap créole haïtien, n'en fait pas l'exception. Car ce jeune artiste a failli laisser sa peau en plein cœur de Port-au-Prince. Écoutons-le pour plus de précision. Misye ban m gwo tabòk dèyè tèt mwen menn, m pa tande anyen. Epi pandan nèg yo di, m pral woule tèt ou. Epi nèg yo mete m, yo vini pou al antre mwen nan yon ti chanm tou piti ki te apèn bare avèk fè. Ok? Epi m tande, men yo tire entèl, men yo tire entèl, men sa w tande a tout lage. M pa vle kwè, epi kounye a m gade, m gade, m gade kounye a. Pa, m file, pandan m ap file te gon dènye grenn, misye po, po, po dèyè m. Erezman mwen, m pa t kouri an liy dwat, m kouri an S. E nèg sa yo pa konn tire, ou konprann? Bon, se premye tap, tap mwen jwenn nan, m pran sèso, epi m kouri chita, m di moun, eskize, men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Vwala. An 2015, pandan m ap soti, m pa konn kote m te soti, te nan machin mwen, m ap monte Riyèl Women, te gen yon machin, m kwè te gen yon mezon bò jimnazyòm nan ki te konn fè tablo. Wè, e pa Périklès? Ayis, kay Périklès, vwala. Yeah, Périklès, yeah. Kay Périklès, epi machin nan li vle genlè tablo yo tonbe nan lari a, bay blokis, m ap ret tann. Epi kounye a la, lapolis vin vini. Men kiyès ki pi prè, se pòs ponpye a. Yeah, yeah. Epi kounye a, genlè gen youn nan nèg yo ki te atache alepòk, te frap, misye vin polisye. Misye rekonèt mwen. Kounye a la, nan fè mannèv, fè mannèv, fè mannèv, fè mannèv, misye wè machin mwen an monte, misye gentan kouri, l al rele nèg yo nan pòs la, epi yon patwouy vin vini pou l bare m nan ri Moremen e ri Kapwa, bon, anfas de lycée du 151 sa yo rele lycée des jeunes filles. Jeunes filles la. Epi kounye a la, se lycée Marie-Jeanne oubyen les jeunes filles? Lycée des jeunes filles, yeah. Epi kounye a la, lè m gade m wè se menm misye, m di w konnen, bon, nèg te konn gade Chérif fè mwen pè, douko fwazad. Epi m fè kout volan, plap, plap, bale, nèg mwen, po, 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 po! Jan m di w m ap fè kout volan, m pa janm kondwi an liy dwat tou, paske m konnen depi yon moun ap tire dèyè w, kèlkeswa sa l ye, depi w kouri an liy dwat, ou gen chans pou yo pran w. M fè S nan lari a, m fè S, gen pwojektil ki antre nan dèyè twonk, nan dèyè kòf machin nan. Erezman, yo pa frape nan tank gaz la, paske si pwojektil la te antre nan tank gaz la, li t ap eklate. Kounye a, m vire nan ri Jean Paul II, sa ki rele, ki te rele, kote ki gen IPN, Marie Jardin Fleury de Yolène, moun ki konn Pòtoprens konn kote m ap pale a. Wè, konn kote a ye trè byen. Ri Jean Paul II, vwala. Se la ki te gen IPN, epi, e nan menm ri sa ki gen mezon de dans a ri Polycarpe, pou sa te gen Top 50, ke DPX te konn jwe, epi pon Sen Jero. M kouri monte nèt, plap, plap, lè m rive bò Sacré-Cœur, m fè avni M. Epi m monte Babiole, epi m, pou, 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 pou. Nèg yo ap kouri dèyè m, paske, ou konnen, son, mwen menm, non bèlin, non vwati, epi nèg yo menm se non pikòp yo ye, ou konprann? Èdi gen kote m ka vire nòmal, nèg yo pa kapab. Byen rapid, bon, mwen, m pèdi nèg yo Babiole, epi m kouri, m desann, m al pake. Depi lè sa, m fè pwofil ba.